Mèsi anpil. Mèsi, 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 mèsi. Sa gen, sa gen, sa gen, di nou, di nou, gade, gade, gade. Sa gen, sa gen. Sa gen la, piti. Ebyen, n ap tou deplase, menn. Ann al non, ann al non. Ou genlè vin saj wi, apa. Ah, monchè. Mèsi. Oh, sa yon limena. Sa m pral pran chans mwen la. M pral eseye mwen rele moun sa mwen. Limena, m pale w. M pale w. Ou bezwen m mesye. E ou rive sou mwen? Oh. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, glwa Dye. Ou pral la? M ap sòti, m granmoun. Oh, poukisa ou pran m konsa? Pou anyen. Mennen m avè w non. Ki lè m te rekonèt ou pou m mennen w ansanm avè m nan? Non, sa pa anyen. Ou ka mennen m avè w. Sa pa anyen kisa? Ki kote m pral avè w? Ki lè w te gentan rekonèt mwen? Fè m kado nimewo w non. Nimewo m pa ba moun nimewo m, mesye. Poukisa? Paske m pa vle. Ou ka fè m kado nimewo w pou m kapab kominike avè w? Non. Poukisa? Mwen pap bay moun nimewo m. Mari w ap fache? Pa plis pou mari m. Se mwen k pa chwazi bay li. Sa pa t ap anyen si w te fè m kado nimewo w. Men byen petèt demen si Dye vle nou te kapab zanmi plis. Non, li pap bon pou mwen. M ta swete sa. Ay, mesye poukisa? Piga jan m te pale a manzè a menn ki fè manzè ap reponn mwen konsa non menn. M genlè te mal pale avè l, li genlè fache poutèt m di li mennen a mesye. Tchatch! Mesye m egrèt wi menn, m pa t sipoze pale a manzè konsa non menn. Si m konnen m te abòne l yon lòt fason byen petèt li te kapab tande m, li te ban m nimewo a wi. Men kanmenm kanmenm, flannè ret flannè, kanmenm kanmenm m ap gen kontwòl li kanmenm. M mèt poze. M mèt poze, m ap gen kontwòl li kanmenm mwen Willy wi. Pa okipe w cheri, m ap gen kontwòl ou kanmenm. Waw pou la premyè fwa yon mesye wèm epi gad koumanl pale avèk mwen. Mwen te ka bal nimewo m wi men se fason l abòde m nan paske l pa gen sak rele sajès lakay li. Monchè, depi avè a menm m pa wè w non, sa k regle? Ou konnen men, se pa yo anba, m poze men. Depi lè l soti anlè avèk piti a menm, janm wè w non. Yo, ni, men ni mwen m di w men, m pa gen kontwòl misye menn. Kote misye ye? Non, depi lè misye kite nou an, l al nan bèl ti fanm nan, depi lè sa m pa wè l. Sa misye ye? Maje menn. Papa, sa k regle? Ou konnen menn, m ta baz m poze menn atè a menn, ayiti. E sa l ye papa, e sa l ye? Frè m pap ba w manti menn. M gon bagay ki sot pase m tale a. Se bagay men w konnen menn, e patnè nou ye menn. Si m pa esplike w sa. Sa l ye la menm? Monchè m pap ba w manti, tale a menn m rankontre yon ti demwazèl lòt bò a la menn. Ti demwazèl frè. Men jan m abòde manzè a, se manzè voye m anlè l pa trap mwen menn. M pa konnen si se jan m abòde l la oubyen m pa konnen sa k pase menn. Manzè yon ti jan reponn mwen dwòl menn, m pa konprann sa k pase frè. Yo baz. E menn m pap ba w manti papa, m enterese nan manzè wi papa. Wè, gen fanm nan lari a ki gen fò w anplwaye sajès pou pale avè l, genyen tou fòk se bout la ou pale avè l. M pa konn nan kiyès, kiyès nan yo te ye? Kiyès nan yo menm menm? Monchè ou konnen menn, bon ou konn tanperaman m deja menn, jis m wè moun nan menn, m lage yon bagay sou li, m di ey, limena kanpe m ba love poutèt sa. Ah monchè, fanm, ou te pa t ap reponn ou papa. Non monchè. Fanm? Zanmi, ou mèt poze menn, ou mèt poze mwen menm, m ap jere sa monchè, m toujou wè pase sou li nan menm, m panse m ap jere sa kanmenm baz. Ok brother, degaje w. Ou konn bagay yo deja monchè. Li pa fè menm jan avè l. Non monchè, Peter, enben, ou pa jwe nan mwen menm? M jwe nan ou men m di w piga w fè menm jan avè l. Ah poze monchè, ou a enpe, m ap jere ti bagay sa kanmenm. Degaje w, degaje w papa. Enben, men. Monchè, ou pa prese papa, enben, ann vire menn. Ann vire monchè. Ok frè. Demwazèl, eskize m wi. Silvouplè. Bon. Kòman ou bezwen konn non m pou fè menm fawouch nou te fè yo deja, pou w ka fawouche m? Bon, se pa paske egzakteman m pral rantre nan lojik lan, men m jis bezwen konnen non w pou si an ka ou m kapab rankontre avèk ou yon jou pou m konnen non w. Silvouplè, m ap mande w, kòm m pa konnen w, m ap mande w pou ban m yon ti enfòmasyon de moun sa yo m te wè avèk ou a. Bon, eskize m wi. Mwen menm ansanm avèk yo, se zanmi danfans mwen ke yo ye. Sa di m pa wè pou ki rezon pou m kapab elwanye yo de mwen menm. Men m wè w diferan pami yo wi, paske lòt jou an m te wè w, m te panse w te menm jan avèk yo, men kounye a m wè w diferan pami yo. Wi, sa di, kapasite pa yo avèk kapasite pa m, m kwè ke li vrèman, li vrèman, pa egzanp, pa an akò. Li ok, non pa m se Loudjina, e ou menm? Mwen m se Ferry. M pa konn si l ap posib silvouplè ou kapab fè m fè echanj nimewo ansanm avèk mwen? Pa gen pwoblèm non, kòm m wè w saj, pa gen pwoblèm m ap ba ou li. Ebyen ok. Èske m kapab rele w nan kenenpòt lè? Non, kenenpòt lè non. Pa rele m bò, kòm m al lekòl tou, pa rele m bò nevè yo pa rele m ni aswè non. Men sa pa yon pwoblèm pou paran w? Ebyen poutèt sa m di w pa ka rele m nenpòt lè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Wi, dakò. Ebyen ok. Alan byen? Dakò, menm tou. Pòte w byen. Ok. Mesye, nèg yo fè m manke pèdi fi an mesye. Men gon Bondye nan syèl la. M pral ba yo istwa a lè ke m rive kanmenm. Paske yo pral sezi. Paske m te di yo m t ap fè fi a kanmenm. Oh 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 Yo! W ap mache ak yon strès la nan lari a. Sa gen papa, sa gen, sa gen. Oh! Piten. Yo! Nou gen kèk jou nou pa wè la. Monchè, depi lè w ale kite m sou bagay la lòt bò a, kote m te ye a. Ou pati nan bouda fanm nan depi lè a. Piten, m ap di w yon bagay, sa ap rete mwen avèk ou sekrè menn. Ferry di m sa w ap di a rapid rapid. Ou konnen menn, m jwenn kontak fi an menn. Wouy! Lè boule. A kòmsi w al nan bouda ti fanm sa vre menn. Oh, gad misye mesye. Kisa ke m bezwen menm nan deklarasyon pa m? Monchè, ou se yon nèg menm, m pa ka konprann ou menm non. M te di w sa deja menn, m pa jwe menn. Ah, ebyen, di m sa k tonbe la. Men menn, manzè la menn gen 75 pousan chans pou l tonbe papa. Mama, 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 mama. Paske depi w wè menn, yon fi menn gentan admèt pou l ba w nimewo telefòn li menn. Ah nimewo, nimewo ban nimewo sa ye. Panse se yon bagay ou gentan. Ah monchè, pa monchè, gade m di w yon ti bagay menn. Li eksplike m yon bagay menn. Pandan ke m te chita menn, nou te fè jès ke m te fè a menn. Manzè eksplike m tout bagay sa yo menn, m retire sa nan memwa l menn. Ou konnen, ou konnen, sajès la lakay ou. Ah monchè ou konnen, Peter. W ap anplwaye lasajès. Peter, fòk nou anplwaye l wi Peter. Nou pa kapab ap viv nan yon vi pou n kapab galope nan nenpòt fason non papa. E se sa l ye papa. Mwen menm, e pa sajès la non. Paske medam de kounya yo, genyen k mande l, men genyen k fòk ou pale nan stil moun nan, ou pale nan stil li. Ou oblije, ou oblije Peter, ou oblije Peter paske gen moun ki vle tande w, gen moun ki pa vle tande w tou. E fè sa k regle, sa k regle, sa k pase Nou la, nou la piti gason. Kisa w vle regle menm? Sanble nou pral pran yon randevou menn pou n byen pale menn. E se sa li ye. Enben pa gen pwoblèm piti. M ap rele w menn. M deja gen nimewo w menn. Kòm w wè kòm w wè. Bon, sa regle. Respekte baz. Yeah. Pa bliye menn. W ap byen jwe wi la. Yeah, yeah, yeah. Sa gen menm resan. Ok, man. Yo, yo, talè, man, gon patnè k ap pale avè m la, man. M tande sa misye ap di. Sa gen menm? Sa gen menm? Yon enfòmasyon m te bezwen la, man. Ale la. Bon, w konnen James rete bò isit la, baz. James? Wi. Kiyès ki James la menm? James, yon ti patnè kout. Non, m pa fin raple m de moun konsa non, baz. Wi, e nan zòn nan. E pa nan zòn nan ou rete? Wi, e nan zòn nan m rete menm. A men ou ka rekonèt li. Bon. Manman l rele menm? Manman l rele se Tchayline. Se Tchayline? Wi. Ah, non, m pa raple m de moun konsa non, bòs. Papa l rele Swim Ting. Swim Ting? Kòman menm? Swim Ting? Wi, Swim Ting. Bon, ou menm, kote w jwenn avè fanmi moun sa yo menm? Gade fè nèg la menn, si w pa konnen l, di m ou pa konnen l menn. Ah non, monchè, bagay konsa m pa ka konnen. Ah mwen menm papa, gad tounen nèg la sanble tounen Pinokyo, gade l. Ah monchè menn, pa fè sa monchè, pa fè sa. Gade, gade. Bon, sa w ap mande m yon enfòmasyon menn. Si w pa konnen l, di m ou pa konnen l tande. Ban m non moun yo reyèl frè. E madanm sa, madanm sa ou pa wè nan je w? Oh, madmwazèl. Ou menm ankò? Hello mes amours, kòman nou ye m espere ke nou anfòm, non pam se Loudna, non aktris mwen se Loudji, silvouplè abòne, pataje, like. Non m se Clessia Zami non atis mwen se Laura nou konnen modòd la fanatik mwen yo se abòne pataje like epi nou konnen san nou menm nou pa ka avanse. Salut bonsoir à nous toutes notre amis frères et sœurs kap gade video sa e ki pral gadel non mwen se frè Sony homme de Dieu alò map di nou silvouplè ankouraje nou kite yon mo de ankourajman avèk nou silvouplè abòne pataje envite yon zanmi envite yon fanmi epi tou nap jwenn bon nòt e bon leson tou kap sèvi nou pou demen Bondye beni nou baw. Amen frèm. Mwen m se Jean Fernandy, non atis mwen se Ferry, nou tout konnen deja, map travay pou nou e m ta swete pou nou kapab e gade video yo epi like yo epi abòne yo epi pataje yo wi m konnen ke jodi an se yon responsablite ke m gen anvè nou menm antanke sosyete antanke responsablite staff lan nap travay pou tout moun kè pou tout moun kontan e pou tout moun jwenn sa ke yo bezwen an pa bliye abòne li pataje l pow pow!